Videyo sa mwen vin fè l pou m fè yon ti pale avèk moun Savanèt yo ki nan yon pakèt enkyetid, e kote ke rimè ap kouri tout vire tounen di yo konsa men bandi yo ap vini, men bandi yo ap vini. Pa bliye pou jodi a, pi gwo pisans ki te ka egziste nan peyi Dayiti, pi gwo pwoblèm peyi a tou se pwoblèm bandi yo. Men sa m te kapab di nou, moun Savanèt, ou mèt tande vrèman vre jan wout la ye a. Moun Savanèt, pou yon bandi rive Savanèt, se pa yon bagay k ap fasil pou li. Paske si wout la se vre gen yon brigad ki fò nan wout la, sa m konseye nou, brigad la souveye nan zòn Jevire avèk zòn Lamòtris. Menm nan zòn Koray Grann nan tou. Gen kèk kote nou ka ap souveye. Paske wout sa a, jan wout Savanèt la ye a, m p ap ba nou manti, si ta gen yon kò brigad ki gen 100 gason ou 200 gason ladan l, epi l ta genyen pi piti 10 polisye ou 15 polisye ki byen ame, monchè m p ap ba ou manti, se sèlman kanpe sou mòn nan la epi veye lè nèg yo ap pase epi m garanti nou, pa gen yon grenn nèg k ap tounen. Sa se klè. Men, pou sa fèt, se estrateji a pou nou mete. Paske la sou tèt mòn je vire, lè w kanpe je vire, tout moun konn sa. Depi w fè sa w kite Flande la ou pase moto, kite Kadini, ou pran wout la ale, tout moun konnen kijan wout sa a fèt. Paske menm lè w t ap tire oubyen w t ap lage wòch sou bandi pa anba, m klè avèk ou. Gen yon bagay ki p ap ka fèt. Bandi a p ap gen kote pou l pozisyone l, pou l tire, si se sou tèt mòn je vire w al kanpe anlè a. Pozisyon pou yon katouch ta rive anlè a, se yon bagay k ap fasil l ap ye. Dan se sans, se nou menm nou reziye nou, nou pran responsabilite nou, paske nou batay, n ap mouri. Nou pa batay, nou p ap mouri, n ap mouri. Enben reziye nou, nou kanpe nou pran batay. Paske nou wè nou pa gen Leta k ap panse pou nou. Paske si Leta t ap panse pou nou, mesye yo pa ta ka rive nan nivo sa y ap rive a. Pliske Leta pa panse pou nou, enben men kote nou tonbe jodi a. Se sa k koz m kapab di nou, nou konn kòman wout la fèt, se nou menm ki konn wout nou e nou wè tout pwen estrateji ki gen nan wout sa a kote ke pou travèse nan wout Savanèt la pou rive ata bouk Savanèt se pa yon bagay ki fasil li ye, paske gen tout jan batay la ka fèt sou mòn nan. Si brigad la kanpe sou mòn, si brigad yo kanpe sou mòn nan anwo a, m p ap ba w manti, bandi yo pa menm gen kote, p ap menm gen kote pou yo pozisyone anba a pou yo ta fè echanj katouch avèk brigad nan tèt mòn nan. Paske katouch la p ap, lè pou l moute konsa, l ap pèdi fòs. Dan se sans, sa m te kapab di nou, se pran responsabilite nou, veye anwo, veye anba. Epi, souveye lòt moun k ap vin nan vil la tou, paske gen anpil espyonaj an menm tan tou. Paske nèg yo, gen anpil ti jèn, daprè enfòmasyon m gen, gen anpil ti jèn nan Mibalè ki tou entegre nan mouvman nèg yo, ki ansanm avèk nèg yo. Sa vle di, lè nou wè yon moun sèlman ap parèt Savanèt, parèt Savanèt tou, pa fè lach, eseye gade l. Mezanmi, silvouplè, an menm tan tou, e lè nou wè yon moun, swa sot Mibalè, sot Pòtoprens, e pa sèlman kenbe moun nan ba l bwa kale non, envestige pou nou konn ki jan de moun li ye. Pafwa moun nan nan difikilte, li pa t ka viv kote li ye a, epi lè l rive andeyò, nou tiye l, lè sa a, nou detwi lavi moun nan, nou fè fanmi moun nan pèdi moun sa a. Dan se sans, pran bon desizyon an. Priye, veye. Wout nou an Savanèt se yon wout estrateji li ye, pa gen yon fason. Pa gen yon fason. Se sèlman pa bat pou mesye yo gentan rive nan bouk Savanèt. Depi yo deja rive nan bouk Savanèt, nou p ap ka gen kontwòl yo ankò. Men m p ap ba w manti, depi sou wout la, depi pati la je vire pou rive ata Koray Grann, la a monchè, nou pa bezwen zam, nou pa bezwen zam otomatik. Pou wòch sèlman nou gen nan wout sa a, e pou jan wout sa a fèt la tou, pou jan gen mwayen pou nou kache nan mòn nan tou pou nou fè batay la a mesye yo, enben si nou ta kite mesye yo rive Savanèt, konnen nou twò lach. Ok, se videyo sa m te pou nou. M ale. Si w renmen travay la, toujou fè sa. Abòne m sou A Commercial Informa 12 epi abòne m sou Facebook.